des aveugles, des boiteux, des paralytiques, qui attendaient le mouvement de l'eau. Car un ange descendait de temps en temps dans la piscine et agitait l'eau. Et celui qui y descend le premier, après que l'eau avait été agitée, était guéri, quelle que fût sa maladie. Là se trouvait un homme malade depuis 38 ans. Jésus, l'ayant vu couché et sachant qu'il était malade depuis longtemps, lui dit : Veux-tu être guéri ? Le malade lui répondit : Seigneur, je n'ai personne pour me jeter dans l'eau de la piscine quand l'eau est agitée. Et pendant que j'y vais, un autre descend avant moi. Vèsè pou fini. Lève-toi, lui dit Jésus, prends ton lit et marche. Leve men w ke le sang de Jésus. Motive w. Motive w. Leve men w ke le sang de Jésus. Seigneur, nou apwoche devan w. Nou di w mèsi pou gras ou, Seigneur. Nou di w mèsi pou amou, pou fidelite w. Nou di w mèsi paske w fidèl. Ou te di, il est un nom, un nom béni et saint. Un nom divin que nul n'implore en vain. Seigneur, nou envoke non w aswè a, Seigneur. Pè Toupwisan, chak moun ki vin la gon nesesite. Chak moun gon bagay ke yo bezwen, Seigneur Dieu. Men tanpri, amen, pale aswè a, Seigneur. Otè a di, il parle aux flots en démence, Pè vouswa, Pè vouswa. La mer, les vents font silence, Pè vouswa. Gon moun ki gon tanpèt nan lavi l, Père de gloire, amen. Gon moun k ap soufri, amen, depi lontan, Seyè. Men Seyè, amen, lonje men w sou li aswè a. Pè Toupwisan, tanpri, Pè de glwa, mwen menm m bezwen yon pawòl. Chak moun ki la bezwen yon pawòl, Pè de glwa, tanpri, enspire sèvitè w pawòl sa, afin ke kè nou kapab geri. Pè, nou konte sou prezans ou, Seyè. E nou plonje tout fòs, tout pwisans ki pa de nati avèk volonte w. Nou rann yo san otorite. O non de Jezi Kri, nou priye w. Amèn. Bondye beni w aswè a, mes bien-aimés. Le Seigneur beni w aswè a. Aswè a, nou di Bondye mèsi pou otorite l, kapasite li. E pandan yon ti tan tou kout, nou pral pale ansanm nan fason ke Bondye vle, sa n vle n tande, sa l vle n di, se sa n kapab di aswè a. M kwè ke nan 7 lendi de priyè ke legliz la li planifye, e jodi a se dènye jou oubyen dènyè sware nan 7 lendi a. E m kwè chaken de nou an swa nan lendi ki te pase yo, Bondye beni w pèp la, nan lendi ki te pase yo, m kwè ke ou jwenn yon bagay, men sa ka rive jodi a, amèn wi, ou jwenn yon dènye bagay. Et rien n'est impossible à celui qui croit. Men byeneme, aswè a nou genyen de tèks anfas nou, san oubliye tèm e moman sa a ki se talè konsa Letènèl pral delivre m anba ènmi m yo. E m gon soutèm, e si w ta prete m eskiz ou, m gon soutèm anba gran tèm nan, di m Bondye kapab. Si l poko fè l, se paske lè a poko rive. Ayayay, kot legliz la? Pa distrè avèk mwen, avèk mwen. Bondye kapab. Bondye di m di w li kapab, li still kapab. Nan sa w ye a, Bondye still kapab. Si w wè l poko fè l pou ou, se paske lè a poko rive. Paske Bondye pa janm fè anyen avan lè. Èske w la avèk mwen, legliz la? E pou m antre dirèk nan mesaj la, menm jan nou t ap wè deja, pèp Izrayèl la te ann esklavaj ann Ejip. Yo t ap oprese pèp sa a, ki se pèp de Letènèl, pèp Bondye. Ebyen, rive nan yon moman, pandan pèp la, peryòd pou l te pase ann Ejip la rive, ebyen, Bondye rele Moyiz pou retire pèp sa a nan peryòd ke l te ye a. E sa k fè m ap ouvri yon fenèt pou m di w, gen bagay w ap travèse, e pa paske Bondye bliye w. Bondye pa janm bliye pitit li. Èske w la avèk mwen legliz la? Bondye pa janm bliye pitit li. Si w wè l poko fè l, se paske lè a poko rive. Alelouya. Men byeneme, Bib la di nou ke nan Egzòd chapitre 14 la, vèsè 13 la, kote pèp la t ap mimire avèk Moyiz, paske daprè yo menm, yo te pi byen ann Ejip, sa te fè yo byen ann Ejip. Ebyen, Bondye te wè pèp la pa t an bòn pozisyon, Bondye di pèp sa a, l ap retire l, paske l te fè yon alyans avèk Jakòb, ki se Izrayèl, men byeneme, l te pwomèt yo Kanaran. Men aswè a, men byeneme, m vle atire lespri w pou konte sou Bondye, pa konte sou moun. Èske w la avè m? Konte sou Bondye, pa konte sou moun. Paske moun ke w konte a, l ap viv dans le temps. Li ka mouri. Men Bondye ap viv dans l'éternité, li pa ka mouri. Èske w la avè m legliz la? M pa prale fò avè w, m pa prale, m pa fache aswè a, m pa fache. Bondye beni w. Men byeneme, pandan pèp la nan pakou yo, Bib la di nou ke pèp la te sipoze fè 40 jou dans le désert. Men akoz enkredilite yo, akoz pale anpil yo, pèp la vin fè 400 zan dans le désert. Ebyen, men byeneme, Bib la di ke pandan pèp la rive devan e lamè wouj, epi se la Bondye pral fè yon miray pou la premyè fwa. E sa k fè le pli souvan, nou konn ap met nan lespri nou se la Bondye pral pase avè m, paske se la l te pase avèk entèl. E nan lendi ki te pase a, m te wè twa bagay avèk ou ki enpòtan pou lavi kretyen an. M te di w ke gen bagay pou Bondye mete w deyò ladan l, se dans la parole, se lapawòl ou itilize. Èske w la avè m legliz la? Se pawòl, fò w konn pawòl. Paske gen bagay, gen defi advèsè a ba ou, men byeneme, se avèk pawòl Bondye wi pou batay avèk li. Se avèk pawòl Bondye. E sa k fè la loi de la parole, pawòl gen anpil efikasite. E sa fè nan Pwovèb li pral deklare lavi chita nan pawòl. Èske w la avè m legliz la? Lavi a chita nan pawòl. Paske lè advèsè atake w, ou atake l tou. E sa k fè, ou menm antanke kretyen k ap batay, antanke kretyen k dakò pou swiv Jezi, dyab la ap konbat ou kont destine w. Ebyen, pou destine w etabli, pou ale nan fason byen kote Bondye vle al avèk ou a, gen twa bagay m te, gen kat bagay m te di w ap itilize. Premyèman, w ap itilize lapawòl. Dezyèmman, m te di w ke w ap itilize lafwa. Paske lè w al nan doktè, m ap di w yon bagay, w a si w pa kwè nan mwen, pawòl mwen p ap pèse kè w. Amen wi. Si w pa kwè nan predikatè a, pawòl li p ap pèse kè w. E de mèm, lòske w al nan doktè, si w pa kwè nan doktè a, remèd l ap ba w la p ap fè anyen pou ou. Paske yo souzestime l. E se youn nan rezon pèp ann Izrayèl, an Bètleyèm, Jezi pa t fè anpil mirak. Rezon, se paske yo pa t kwè nan li. Ebyen, fòk ou gen lafwa. Paske, m te di w ke Bib la di ke nan Ebre 11 lan, di la foi est une ferme assurance des choses qu'on espère et une démonstration de celles qu'on ne voit pas. E sa k fè, ou ka met nan lespri w se la Bondye pral pase avè w, se nan pòt la, epi se miray la Bondye pete pase avè w. Èske w la legliz la? Paske lafwa se yon gwo bagay ke l ye. E m te wè twazyèm bagay avèk ou, m te wè l'adoration et la louange. Sa fè gon salmis ki di, Dieu siège au milieu de la louange. Lè w ap bay Bondye glwa, Bondye desann. Lè w ap chante kantik, e sa k fè m ap di w yon bagay, pandan w nan travay la, gon kantik ki moute nan lèv ou, se lage l wi, ou pa konn kisa k ap fèt sou non non. Se chante kantik, loure. E sa k fè, nan Jozye 5, Jozye 6, pandan Moyiz, pandan Jozye devan Jeriko. E Bib la di nan Jozye 5 lan, li di Jeriko li fèmen, li barikade, pèsonn pa ka rantre, pèsonn pa ka soti. Epi Letènèl va di avèk Jozye, mwen menm ak men pwisant ou m ap fè w travèse. Pandan Jozye pase konsiy avèk pèp la, li di pèp la konsa, Nou gen kri pou n pouse, men tann sinyal mwen. N ap tann sinyal mwen. Lè m di nou pouse kri, n a pouse kri. Ebyen, pandan Jozye, Letènèl pral di avèk Jozye pou fè sèt tou de Jeriko. E trè signifikatif. E sa fè m ap ouvri yon fenèt pou m di, gen bagay Bondye, amèn wi, gen bagay Bondye pral fè pou ou, li mete tout pèfeksyon l deyò pou l fè l pou ou. Wi, legliz la mwen ki konprann sa. Gen bagay Bondye pral, amèn, gen bagay Bondye pral fè pou ou, men byen li met tout li menm pou l fè l, tout pèfeksyon l. Paske lè w chif 7, c'est le chiffre de la perfection. Se Bondye menm. Sa gen kote, gen kote non ap site, se Bondye ki desann. Lè w ap loure Bondye, epi pandan Jériko. Mè byenneme, épi Jozyé pral pasé konsiyn avèk pèp-la. Jozyé pral di konsa, mété, mété, mété prèt yo dévan, mété òkès-la dévan. Épi pandan yo fin fè sèt tou lotèl-la, épi sétyèm fwa, yo pral fè sèt fwa. É sa fè m ap di w yon bagay. Menm si w ap soufri, bat pou w maché dwat dévan Bondyé. Bondyé avè w légliz-la. Menm si w ap soufri, bat, amèn, pou dwat dévan Bondyé. Menm si yo di w madan Jézi, bat pou dwat dévan Bondyé. Paske avèk dwati w la, Bondyé pral mété w déyò. Ebyen, mè byenneme, nan Jan chapit 5 lan, Labib di ke gen yon jennonm ki te malad 38 an daj. Pandan misyé malad dépi 38 an, é nou pa konnen egzakteman ki laj misyé genyen. É yon moun ki malad ki pa ka maché, mè byenneme, men pandan misyé bò pisin nan, Bib la di ke pisin nan konn ajite. Yon zanj konn désann nan pisin nan pou bouyi dlo a. Pandan zanj la ap bouyi dlo a, nenpòt moun ki lage kò l an premye a, li gen kapasite pou l geri. Ebyen, mè byenneme, chak moun ki vini bò pisin nan, yo vini regle zafè pa yo. E sa fè m ap di w, lè w vin nan prezans Bondye, pa gade moun, regle afè w. Ay, kote legliz la, mesye? Regle koze w. Lè w vin adore, menm si entèl p ap adore, ou menm adore, paske ou konn nan ki batay ou ye. Ebyen, tout moun ap regle zafè yo. Tout moun ap regle koze yo. Pandan jennonm nan ki pa gen moun, paske chak fwa l pa lage kò l, épi gon lòt ki lage kò l aprè. Pandan Jezi pral apwoche, épi Jezi pral pale avèk jennonm nan. Pandan Jezi pral pale avèk jennonm nan, Bib la di ke Jésus l'ayant vu couché et sachant qu'il était malade depuis longtemps. M pa konn nan kisa w ye. M pa konn kisa k anfas ou. M pa konn konbyen tan l genyen, m pa konn konbyen ane l genyen. M vin di w aswè a, si w wè l poko fèt, se paske lè a poko rive. Sa gon salmis ki di, se ou k poko vle, se ou k poko vle. Si w pa leve maten an, se ou k poko vle. E sa fè, Bondye pa janm manje kouraj pitit li. Depi w ap sèvi Bondye, e sa fè Labib di ke moun k ap sèvi Bondye a, depi chemiz li fini, Bondye gen kapasite pou l chanje l. Paske w ap sèvi Bondye. Ebyen, pandan jennonm nan kouche bò pisin nan, epi Jezi pral pale avèk jennonm nan. Li pral di, veux-tu être guéri? Gon bagay mwen pral konprann. Lè w pa konte sou moun, se Jezi k defann ou. Ay. Lè w pa met espwa sou moun, se Jezi ki regle zafè w. Sa k fè m di sa, chak moun ki vin bò pisin nan, yo vin regle koze yo. Paske ban m di w yon bagay, pandan jennonm la atè a, gon kamarad ki te lage l, ki te ka lage l nan pisin nan. Ou la la wi. Gon kamarad ki te la, ki ka lage l nan pisin nan. Men chak moun regle afè w. Menm si, mè byenneme, moun ki te akonpanye lòt moun nan, li pa wè misye atè a, paske l gon malad avèk li. Sa gen yon bagay ou ladann, mè byenneme, se Jezi k ka fè rankont avèk ou pou delivre w. Pandan jennonm nan di Jezi konsa, li pa gen pèsòn ki pou lage l nan pisin nan lòske dlo a ajite. Epi Jezi pral di konsa, veux-tu être guéri? E jennonm nan pral deklare, di, je n'ai personne pour me jeter dans l'eau. E pa tout koze sa ke Jezi mande w. Li mande w èske w vle geri? Santi m ap pale avèk kèk moun la. Bondye mande w èske w vle soti nan sa w ye a? Veux-tu être guéri? Se di, je n'ai personne pour me jeter dans l'eau. E sa fè m renmen Sòm 118, li di, mieux vaut chercher un refuge en l'Éternel de se confier en l'homme. Pito m konfye nan Bondye, men m pa konfye nan moun. Paske moun nan, li ka fin fè yon bagay pou l repwoche w, men Jezi p ap repwoche w. Sa vle di gen bagay ou ladann, se sèl Bondye ki ka mete w deyò. E sezi otorite w ap soti nan sa w ye a. E sa k fè, nan Kolosyen 2 vèsè 13 la, vèsè 14, 15, li di, il a effacé l'acte dont les ordonnances nous condamnaient, qui subsistait contre nous. Il a détruit en le clouant à la croix. E li va di, il a dépouillé les dominations et les autorités. Gen fòs k ap batay avèk ou, gen fòs ki di w p ap janm anyen, remèt dosye a nan men Bondye. E sa k fè nan Egzòd 3, Egzòd 14 la, vèsè 14, li va di konsa, pèp la konsa, ret silans, se Bondye ki pral batay. E m t ap di w ke gen bagay ke w pa soti ladan l, ou fè twòp efò. Lè w fè efò, lè w fè efò ak tèt pa w, Jezi kite w ale. Men lè w met espwa w sou Jezi, li defann ou. E se sa wi, jennonm 38 an te fè. Li pa gen pèsonn. E sa fè m santi yon bagay, m konprann yon bagay. E nenpòt moun ki te bò pisin nan, mes bien-aimés, ki pa t kapab lage kò l nan pisin nan, ki pa t konte sou moun, se Jezi ki desann, ret soti nan dlo a, vin defann moun sa. Aswè a, m pa konn nan kisa w ye. M pa konn kisa k parèt anfas ou aswè a, men m vin di w, Bondye ka mete w deyò nan sa w ye a. Si l te mete pèp Izrayèl la deyò nan sa l ye a, l ka mete w deyò. Sa fè otè a ap deklare pou l di, il change l'hiver en été, l'automne est un nouveau printemps. Sa fè gen bagay Jezi ap fè nan lavi w fòk ou kontribye pou l fè l. Paske ban m di w bagay, gen bagay Jezi p ap janm fè l si w pa bay aksè pou l fè l. E m pral fini pou m di w, gen bagay, mes bien-aimés, gen dekrè k fèt sou lavi w. Paske ban m di w bagay, gen dekrè dyab la fè sou lavi w, se sèl Jezi ki ka epanye w wi. E nan fanmi w, ou pa konn kisa yo fè. Lè w t ap fèt, ou pa konn kote yo te plante lanbrit ou. Ou pa konn ki, amèn, ou pa konn kòman yo te konsakre w. Sa se yon alyans ke l ye. E tout alyans ki fèt, mes bien-aimés, lòt alyans pa ka fèt sou alyans, fòk yon alyans kraze. Èske legliz la la? E sa fè nan 1 Samuel 18, je crois, pandan Eli, lè pwofèt Baal kanpe, yo fè yon fas a fas. Pandan pou yo fè fas a fas la, epi yo bati yon otèl. Pandan yo bati otèl la, epi yo fè tout simagri yo, tout sa yo ta dwe fè, yo fin fè l. Epi lè yo rele Baal, Baal pa ka desann. Epi Eli pral pase yo nan rizib. Epi lè Eli fin pase yo nan rizib, lè pa yo a rive pou yo fini, epi Eli pral di, se tou pa m. Sa Eli, premye sa Eli fè, Eli ranvèse otèl la. Gen bagay pou sot ladan l, gon bagay fanmi w te di sou ou, fòk ou konnen pou kraze otèl la. Destine w se yon lotèl. E sa fè m ap di w yon bagay, gen alyans ke w fè, ou pran l alalejè. Kòman w fè pandan w kouche w ap dòmi epi w wè yon moun met bag nan men w? Se yon alyans ke l ye. Li pa jwèt. Ou ka wè nan nwit la, ou ka wè se yon senp bagay, men nan monn envizib, li se yon gwo bagay. Ebyen, men byeneme, li enpòtan e nesesè pou kraze alyans sa. M raple m gon jèn fi ki te posede pa yon demon. Epi pandan l posede pa yon demon, epi y ap chase demon an nan tèt jèn fi a. Pandan y ap chase demon an nan tèt jèn fi a, epi demon an fè tankou l ale. Pandan l fè tankou l ale, epi konbatan yo ap konbat avèk demon an, konbat. Epi gon sòlda k parèt bò kote jèn fi a. Epi l ap gad jèn fi a, epi jèn fi a ap ri. Men li pa t kòm rizib. Epi li gade, li gade, li entèl. Li di, wi, se li menm entèl. Epi e pa vre, e pa li menm. Epi nan je lespri sèvitè a, li pral gade yon grenn bag nan men jèn fi a. Epi li di l pa lespri, o non de Jezi, li retire bag la. Demon di, woy, li wè l. Sa vle di ke gen alyans ke w fè nan sonj. Li pa jwèt. Ou pa konn wè lè w ap batay, lè w ap batay, gon kou w pran, lè w leve maten gon bagay ka fè w mal? Pa gen sòlda la. Mwen sèlman konsa. Lè w leve nan nwit, ou wè kò a fè w mal, sa k pase? Batay la fèt vre. Sa fè kò a se yon anvlòp ke l ye, men vrè ou menm nan li se lespri l ye. Paske lòm nan se triplèks. Lòm nan plis espirityèl ke fizik. Paske lòm nan posede kò ki se anvlòp la. Men lespri e lam son espirityèl. E sa fè lòske w kouche nan kabann ou, ou wè w nan bitasyon, ou lòt bò a vre. Lè w kouche, w ap dòmi, lè w wè w nan bitasyon w ladann vre. Ou anba dlo, ou anba dlo a vre. Ebyen, ou menm sa pou fè, antanke sèvant de Dye, antanke sèvitè de Dye, fòk ou kraze lotèl sa yo. M raple m gon alyans ke m kraze nan fanmi m pou tèt mwen. Ki alyans ke m kraze? Pandan tout fanmi m nèt, frè m, sè m, manman m, avan ke yo marye, gen sa k ansent, gen sa k fè pitit, e m di mwen menm sa pa ka rive m. O non de Jezi. M di sa pa ka rive m, alyans sa m kraze, m konbat li. M konbat li, m konbat li. E m t ap di sa, m raple m gon jèn fi k al lakay mwen, l pot tèt mwen. Tèt li ban mwen. Sa vle di pou l kraze, pou l fè m pa kraze alyans sa. O non de Jezi kri m ekspilse l. M di Bondye pou Bondye kenbe m nan gras li pou m marye. Se lè m fin marye pou m gen timoun. Glwa randi a Dye. Li fè l. S on alyans ke l ye. Ban m di w yon bagay. Gon maladi w genyen. Poze manman w kesyon èske l pa gen maladi sa? Èske l pa konn genyen l? Poze papa w kesyon èske l pa konn genyen l? Sa fè gen bagay pou sot ladan l, fò w mande paran w yo kòman sa fèt, kòman sa fèt? Kòman m te pran nesans? Gen otèl ou dwe kraze nan lavi w. Pou Bondye mete w deyò, men byeneme fòk ou kontribye. E se si fòk ou dakò soti. Si w pa gen volonte soti, w ap ret nan sa w ye a. E le pli souvan, nou konn met nan lespri nou pou Bondye mete nou deyò, se lè Bondye ba nou kay. Se lè Bondye ba nou machin, se lè sa Bondye delivre m. Men gon demon konn kouche avèk ou nan dòmi, li pa kouche avè w ankò. Delivre Bondye delivre w. Le pli souvan, nou di tout tan m pa gen kle a Bondye pa delivre m. Delivrans la pa chita la. E pi gwo delivrans ki egziste, se lè w sove wi. E sa fè m t ap di sa deja, lè m konsilte Labib, lè di yon predikatè kèlkepa, li ta dwe preche sou 3 faz e sezi l biblik. Premyèman, li dwe preche sou lasoufrans, paske Jezikri ap deklare, Si quelqu'un veut venir après moi, qu'il renonce à lui-même, qu'il se charge de sa croix et qu'il me suit. E dezyèmman, li dwe preche sou le konba. Paske otè a, nan Matye chapitre 11 vèsè 12, li di depi le tan de Jean Baptiste jiska prezan, le wayòm dè sye è fòse e se son dè vyolan ki s'en anpa. E twazyèmman, sou la sanktifikasyon, li recherche la paix avec tous. La sanctification sans laquelle personne ne verra le Seigneur. Twa bagay sa apre sa delivrans lan antre anndan. Swiv twa sa yo pou wè la, si wè ou pap delivre. Gen bagay wap soufri de yo, si wè Bondye pa mete w deyò. Map ankouraje w antanke sèvant de Dye, antanke sèvitè de Dye. Toujou fè Bondye konfyans. Pa mete espwa sou moun. Salmis la deklare nan 5 kreyòl moun ki mete nan Jezi yon konfyans ki san mezi. Yo kapab pa janm tonbe, men delivrans yo asire. Konbyen moun ki kwè Jezi ka mete l deyò nan sa l ye a? M jwenn 2 moun. Konbyen moun ki kwè Jezi ka mete l deyò nan sa l ye a? M di amèn pou tèt mwen paske m pa gen moun avè m. Leve men w ke le sang de Jésus. Que le sang de Jésus. Le sang de Jésus. Le sang de Jésus. Kriye Senyè. Senyè. Aswè a. Ann fè yon ti kanpe. Senyè. Aswè a. Aswè a. Mwen deklare sou lavi m. Mwen deklare sou lavi m. Kèlkeswa alyans ki te fèt sou lavi m, mwen deklare, mwen pran otorite o non de Jezi. Kraze l! Kraze l! Kraze l! Kèlkeswa alyans familyal, kounye a, mwen kanpe sou do Jezi. Mwen kanpe sou do Jezi. Mwen kraze l! Mwen kraze l! Kèlkeswa, kèlkeswa reyinyon ki te fèt sou do mwen, kounye a, mwen deklare, mwen chavire yo! Mwen chavire yo! Mwen chavire yo! M vle w konprann wi. Otè a di, il est une chaîne de guerre. Les combats divins. Entre le ciel et la terre, entre le mal et le bien. Leve men w. Kriye kounye a. Kèlkeswa kote dosye m te ye, pa Lespri, pa lafwa, mwen rantre, mwen rantre, mwen mete dife, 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 kèlkeswa sa k te pou mwen, pa neglijans, dyab la sezi l kounye a. Mwen deklare, o non de Jezi, ke l cho nan men advèsè a. Ke l cho, ayayay, nan men advèsè a. Kèlkeswa sa k te pou mwen, kounye a, mwen deklare, mwen desann, mwen desann, mwen desann anba lanmè, anba lanmè, m al chèche l, m al chèche l, m al chèche l, m al chèche l, o non de Jezi. Tout sa k te pou mwen, tout, alelouya, tout sa k te pou mwen, tout sa k te pou mwen, dyab la sezi l pa neglijans. Mwen deklare, mwen delege le lion de la tribu de Juda al chèche l. Mwen, alelouya. Leve men w, leve men w, leve men w. Leve men w. Leve men w. Ke kounye a, kounye a, kèlkeswa sa k te pou mwen, mwen deklare, mwen deklare, mwen rantre an dife, mwen rantre an dife, mwen rantre an dife, m al chèche l, m al chèche l, m al chèche l, m al chèche l, m al chèche l. Le sang de Jésus. Dega. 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 Mwen sezi destine m. Mwen sezi destine m. Au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Bondye beni w. Bondye beni w. Maître, entends-tu la tempête et ses terribles assauts? Parlez, Seigneur. M vle tande w, m vle tande w.